Ou vye pasito chichi. Vye pasito chichi. Ah. Wè monchè. Vye pasito. Ou te avè m w al jwenn li ou vin lèd. M te di w m te renmen ak yon sèl. Li sou Instagram mwen menm sou MoneyGram. Vye pasito. Vye pasito sa w ap pale a se zanmi m. Lè w pa online sou WhatsApp se li k konn ekri m. E m pa kwè si m ta vin avè l sa t ap on krim. Vye pasito. Ou gen la pasito chichi. Ou m pa ka tou, tou pasito twòp nan tèt mwen. Ou gen la pasito chichi. Pasito pasi pala. Ban m tèt mwen. Desann machin nan chichi. Desann machin nan. Desann. Pasito! A bal fou. Mawozo menm wi. Mawozo menm wi. Mawozo menm. Hey. Kòman nou ye? M konnen anpil nan nou k ap kontan wè atis nou an. So, mesaj mwen pou nou jodi a, m wè youn nan rezon ki fè anpil nan nou pèse zòrèy, se paske nou wè li fè yon lòt byen. Anpil nan nou fè tatouaj, se paske l fè yon lòt byen. So, m vin di nou, sispann jete fatra nan lari. Di yon lòt zanmi w sa, paske l ap fè nou tout byen. Pataje mesaj sa. M renmen nou anpil. Vini, vini. Pa manyen la. M sot ranje, pa manyen. Vin met ajenou pou priye. Letènèl. Gad yon chay m ap pote, Senyè. Chay pa m nan resi twò lou. Non, chay pa m nan resi twò lou. Moun yo se sòti, rantre a sant fanm sou yo. Chay pa m nan lou. Moyiz te fann lanmè a, moun yo se fanm y ap fann. Poukisa, Granmèt? Poukisa se Èv ki te manje pòm nan? Poukisa e pa t yon gwo melon ki te gen nan jaden an pou mal bourik sa yo te manje a tout grenn? Non, papa. Papa, bagay yo byen fèt. Papa, gen moun k ap priye ki pa konn sa y ap di non, papa. Granmèt! M ap pale avè w talè. Fout ou deyò, fout ou deyò, fout ou deyò la. Fout. E aksyon! Nou an dirèk la nan chanm kay ansanm avèk Atis Panch, nou pral poze kèk kesyon. Atis Panch, poukisa e mayo nwa k sou ou? Ou pa bezwen reponn, nou konnen se yon salison w ye. Atis Panch, èske sa se vrè koulè w? Ou pa bezwen reponn, nou konnen w t ap sèvi a savon. Atis Panch, ou gen pitit? Ou pa bezwen reponn, nou konnen tout bagay. Mwen ap moulen chiklèt. Èske ou gen movèz alèn? Movèz. Ou pa bezwen reponn. Bon! Atis Panch, nou pale avèk Atis Panch, nou konn kèk bagay de Atis Panch. Èske ou kontan de entèvyou Atis Panch? Ban m kite entèvyou sa. Atis Panch! Atis Panch! Nou pral kraze l. Nou pral kraze l sou entènèt la. Ou, tout bagay ok. E, m pa t ap anrejistre non. Poukisa? Oh! Atis la? Apa e te ou papa? Wi, e mwen chèf la. Waw! Yo! Mezanmi! Gad jan piti a fre mesye! Wi. Wi fout! Apa yo baw Suzuki a papa? Wi. Waw! Monchè wap travay anpil deyò a wi papa. Tout moun lakay mwen renmen w wi menn. E vre? Mwen renmen w anpil tou wi menn. Yo, yo, fòm baw bagay wi papa. Ah, ah, pa gen pwoblèm. Fòm baw bagay monchè. Pa gen pwoblèm non. M pa gen sou mwen non menn. N ap baw yon kontravansyon. Sa w wè si m baw yon kontravansyon? Ah, ah. Chèf la ou di w pa gen anyen. Vit ou tente tou nwa, ou pa gen senti sekirite. Non, w ap pran kontravansyon. Fò m ba w bagay. Non, ou gen dwa pa ban mwen anyen jodi a. Pote fich yo, pote fich yo. On lòt lè, chèf la.